ou pa ka fè l. Ok. Se yon mason k ap fè yon travay pou yon moun. Epi, alò, pataje live la, pataje, pataje l mwen, pataje l. M konnen se yon bann jouda nou ye, pataje l. Bon, men m chita kounya la. Aha. Pataje ti tèt live la, paske sa se pou byennèt tout vodouyizan yo, tout sèvitè, tout moun ki renmen lwa. Paske vodou a nou pa ka kite l tonbe. Nou pap kite l tonbe, twò bèl, li twò bon. Nou pap kite l tonbe. Fòk nou fè sakrifis pou li. Fòk nou met kò nou, mèsi, mèsi. Fòk nou met kò nou deyò pou le vodou. Paske vodou a se yon bèl bagay. Nou pa ka kite l peri. Fòk nou fè sakrifis pou li. Paske jan madanm nan ap di m mason an fè l la, mwen wè se yon, ki jan yo rele bagay sa a? Lè y ap kenbe yon fanm, ban m langaj fanm, ban m langaj blan an. Lè y ap rep, m wè sa se yon rep yo rep fi a la. Kenbe yo kenbe l. Lè y ap, ou konprann? Sa se abi. Pandansetan moun nan met tout kwayans li nan ou menm. Moun nan mete tout fòs, tout, kòmsi tout espwa l nan ou menm, li pran w pou yon Bondye. Li pran w pou yon Dye pou li. Epi pou fè l sa, come on, w ap peye l. Gen tout fason pou yon moun fè kòb nan vodou. Gen tout fason ou ka fè kòb. Kote w ye la, ajoute w pou ka pale? Wi sa rele abi Marie Carmelle Saint-Cyr sa se abi mwen pa vle abi dans le vodou sa rele kadejak merci c'est le mot kadejak oh wi se kadejak se pat fanm ou l te ye ou bay manti m pral esplike nou istwa a m pral esplike nou nou mèt kanpe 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 an liy kanpe pataje live la pou mwen pou l rive paske vodou a nou bezwen gon lòt vodou nou bezwen timoun yo k ap vini an pou yo jwenn yon lòt vodou vodou twò bèl yo pa ka kite richès sa a pou nou pou nou gen chans se nou menm ki oungan manbo oubyen se nou menm ki mason sa w ye a paske mwen m pa nan m pa mason pa gen moun ki ka fè m mason se yon sèl inisyasyon m fè m ale M antre nan djèvò, that's it, pou jiska lamò. M pa pral nan mason, m pa pral nan sonson, m pa pral nan anyen. Kote m ye a se la m ap rete. M pa prale, m pa bezwen konn anyen ankò. Ti sa m genyen an m ka degaje m avè l. Ti sa m genyen an m satisfè. Lwa yo ban m anpil lespri. Yo ban m anpil fòs. Pandan m ap pale de fòs, gen bagay lè w fè yo, ou se manbo oungan w fè yo dans le vodou, fòs ou diminye. Gen bagay pou pa fè. Yo mete nou la pou nou fè byen. Yo mete nou la pou nou ede nou menm manbo oungan yo. Yo mete nou la pou nou fè byen. Yo mete nou la pou nou ede. Ou menm mason lòj, m pa konn sa w pè di la. Ou pa bon, ou pa oungan. Se pa plas ou paske mwen menm m leve nan lakou Plètil. Se pa plas ou. Ou ka ede yon moun, men ou pa ka fè leson pou li pou chita, pou ap pran mouchwa wouj ou, pou ap met seremoni atè, pou ap, pou, non, pawòl sa a, pawòl la pral lage la mezanmi, pataje live la. Pataje live la, pataje l. Pataje l nan tout gwoup pou mwen, m pral lage l. Wi, merci Rachel, m pral lage zen an. Wi, m ap lage zen an. Wi, non, non, kadejak, wi se vyòl li ye tou, se vyòl li ye. Men se kadejak, se mo kadejak la m te bezwen. M gentan gen yon konfrè mwen ki di m ni, Zakaloun, cheri, zanmi pa m, Toro Bèlval, Felenk, pataje l nan tout gwoup Felenk, voye l ale, se pou l rive nan figi, nan boul figi mason yo. Nou mechan, oungan fè l tou. Nan, bon, bonm nan pral lage, pataje live la pou mwen. Bonm nan pral lage. Nan, mwen m son manbo, m pran responsabilite m. Pran responsabilite m. Paske fò nou fon, nou, menm si nou pa fè, menm si vodou a, nou pa pral, nou pa imen, nou pa, nou pa sen. Nou pa di nou, n a pral fè l kòmsi pou l yon bagay, kòmsi nou se pafè, sesi sela. Non. Men gen kèk bagay pou nou korije dans le vodou. Gen bagay k ap fèt, se abi. Gen bagay k ap fèt, se mechanste. Gen bagay k ap fèt, se kriminèl. Vodou se yon bagay ki pur. Vodou sen. Vodou pa vle di mal. Men nou menm nou fè l parèt mal. E. Lè w gen espri, lè yon espri antre sou ou, ban m retire linèt la, lè yon espri antre sou ou, lè w an trans avèk lè yon espri antre sou ou, se de bagay diferan. Lè yon espri antre sou ou, yon espri ki sot dan lè, ki sot dan lespas, yon espri desann sou ou, se yon gwo bagay. Alò se de sa nou vin pale jodi a. Yon kliyan m vin pote m plent pou yon mason. Kliyan an pote m plent pou yon mason. Kliyan an kriye. Mwen menm kòm yon fanm sa fè m mal. M konn sa lontan, m pa t janm pale de li. M konnen sa fèt lontan, men fwa sa a, li fè m mal. Se kòmsi m santi se mwen menm ki nan plas moun nan. Lè se oungan w ye, yo pote yon travay pou fè, yo met grenn nan bouda ou, ou manche ponyèt ou, ou rele tout gwo lwa yo pou fè travay la. Kounye a aprè travay la, sa depan de satisfè ke w bay kliyan an, li menm ankò l ka pote kò l ba ou. Oubyen w file kliyan. Si gen yon alibaba w pa nan, ou pa ka parèt. E pou fè travay ou pou touche. Men ou pa ka bezwen pase pa yon lòt trik pou kouche fanm nan. Ou fè kadejak sou li. Mechan. Ou pa ka pa ni yon lè de kote. M pral vin avè zen an, mezanmi aranje nou. Aranje nou pou nou pran zen an, ranje kò nou pase zen ap bèl. Fòk vodou chanje, fòk gen chanjman nan vodou, dans le vodou. Ok? Sa k ekri la?